sensèman, ni mo eksitan pou m di n jan m renmen nou, jan mwen apresye nou. Jodi a m ap pran tout tan m, ak kè m byen kontan pou m vin onore nou, pou m ka remèsye nou. Pou mizè nou pase, soufrans n ap andire. Nou plede reziste, nou pa janm fè lachte. Fanm peyi m nan bèl, yo konpetan, enkonparab. Pye yo byen kanpe, divinman bèl, yo admirab. Pase pase, pase pa la, w ap wè se yo k dominan. Yo amizan, anndan kay la, se yo ki poto mitan. Love, mwen di love, mwen di love pou nou ba yo. Mwen di lò dyaman, lò dyaman, lò yo merite. Love, mwen di love. Oh Jezi! Ou la Limena? Kounya la gade do w. Si w pa t al fè sa w fè a la, papa m ta byen fè l pou ou tou men imèl mwen fèk tonbe. Kounya w al gwòs pou yon vagabon, m pa menm kwè w konn papa pitit sa menm. Kounya gade to w wi, gade to w. Men bout vant ou. Men sitiyasyon m ye a, ou te ka ladan l tou. M pa t ap kenn ladan l pitit. Jan w ye la w konn papa pitit. Antouka pitit yo e kay la m ap remèt li wi, degaje w, degaje w, ranmase afè w mwen m bezwen kay la pou m remèt li, m p ap kite w nan kay la. Ok, jis ban m yon ti tan, ban m kèk jou, dayè ou konnen m poko menm gen kote pou m ale. Talè, kòman pou m pran yon ti tan? Ou serye a sa w ap di a? Gade machè, chache vagabond gwòs ou a fè chache yon bout kay mete w tande, m pap ka kite kle a nan men w degaje w, dayè e pa mwen ki te gwòs ou, chache vagabond gwòs ou a, mwen m pap ka kite w nan kay la. Zafè yon fanm se pou tout fanm wi sista, ou ka eseye konprann mwen. Kiyès ki sista w la? Kisa m pral konprann la? W ap di m pou m eseye konprann, gade mwen k pi gran ke ou, m pa janm nan eta w ye a la, kounya la w ap vin di m pou m eseye konprann, omwen se te yon moun serye m te ka eseye konprann sa. Ok, degaje w, chache yon kote, ban m kay la, ban m kay la. Ebyen ok, pita la m pral pran lari an, ma wè sa ma fè, dakò. Antouka, kòm ou di m pita, aswè a se dènye swa ou gen anndan kay la. Epi kòm m tande w di m ou pral chache wè sa w jwenn nan lari a, gen travay nan kay la pou fè. Ou p ap soti anndan pou kite tout travay sa yo. Degaje w fè travay nan kay la. Manman m pa vle, m pa ka manje. Ou pa ka rete konsa. Ou pa ka rete konsa. Fè sa pou ou pa pou li. Anyen pa ka desann nan vant. Nènèl te gate m manman. Sèl pitit la wi. Fò w reziye w. Ou pa ka bat pou ale dèyè do l pou ban m yon lòt pwoblèm ankò. Se mwen kote w ap kite m. Manman m pa gen kouraj. Se Bondye ki fè l, men w pa ka vle pou mouri. Manman, m pa vle anyen. Non, fò w pran yon bagay. M pa vle. Fò w pran yon bagay, fò w bwè menm yon ti dlo fò w bwè. Se pa l ap kriye. Men ou pa ka kriye konsa, ou pa ka kriye konsa. Manman m sonje pitan m. Wi ou sonje l, byen se vrèman tout moun wè w sonje l, tout moun konnen w sonje l, doulè a manman an se yon gwo doulè l ye. Men ou pa ka ale kon ansanm avè l. Fò w reziye w, fò w reziye w. Se pitit la wi manman. Doktè di m p ap ka fè pitit ankò non. Konsole w, konsole w, Bondye ap ba w, se pa, doktè pa Bondye. Bondye ka ba w youn. Konsole w, konsole w. Enben, ba w ti dlo ou pa bwè. Akwa bon? Fò m ale nan raje a, pou m al gade si m jwenn de ti bout bwa, bouyi yon ti montan pou m fè yon, pou m pile yon ti tabak pou m bay nan mache a, paske fò m jwenn yon lòt bagay pou m ba w ou ka vle pou w pran. Mwen si se pou manman w mèt ale, m pa vle anyen. Enben, m ap mete l anndan pou ou lè w bezwen. Sèl si m te ka wè pitan m nan parèt devan m la. Enben, bon, ou p ap wè ankò. Ou p ap wè ankò. Fò w reziye w, fò w pran bagay. Sèl pitit la wi manman. Enben, fò w reziye w, se pa ou sèl ki pèdi. Antouka, m ap leve, m ap al anba a, m ay mete soup pen ak ti dlo a anndan an pou ou. Si w bezwen, m ap desann anba raje a, w a rele m. Fò m ay dèyè ti bwa pou m bouyi ti montan, pou m fè ti tabak la. Antouka, m mete yo la pou ou. Bon, mwen m pa konn sa pou m fè, m desann anba a, m al chèche ti bout bwa. Kounye a ou a rele m. Manman mèt ale. Genlè si m pa t vin pote ti mang la ba w mofi, ou t ap fin mouri. M a pote yon ti dlo pou ou. Gade gwosè kouchè sè Mari, gad kouchè l atè a. Enben li ki bay pitit la nan gaj vre. Moun yo nan katye a gen rezon. Li k vann pitit la vre wi. Sè Mari! Sè Mari! E kote m ye? Oh, m wè w wi! M te pase wè w. Wi! Ah bon. E kòman ou mete w frijèt frijèt konsa? Men chèz. Fè ti chita tande. Bon, e kòman w ye menm sè Mari? Mesye Carlos, m la ak lapèn, m toujou gen chagren nan kè m. Ou konnen depi apre bagay la nou pa t janm wè, e fò di m ou lache tout aktivite yo, sa k pase? Sèl pitit gason an, li leve disparèt konsa. M pa gen kouraj pou m pran kenn aktivite menm. Ebyen, se lopital pou w ta prale wi. Fò w ta wè yon sikològ paske jan m wè tèt ou ye la, m wè bagay pa fin nòmal non. Ah! Mwen si bagay lopital, m pa prale kenn lopital. Manman m ki te vini, ki te vin ban m kout men la, bon. M pa gen kouraj menm, m pa santi m byen menm menm. Non, Chak lè m sonje pit la. Fòk ou ale kanmenm paske gwosè soukous w pran la, ou pa ka rete konsa. Chak lè m sonje pitit gason m sa a, jan l mouri a, yon sèl grenn pitit la, m santi se pann m ta pann tèt mwen. Non men sè Mari, lage sa bay Jezi. Bondye bay, Bondye pran, ke non Bondye beni. Mezanmi, sa k pi fè m mal la, menm yon ti pitit li pa t gentan fè, kounye a ti pitit la ta nan men m, m ta konsole sou li lè m sonje. Ou pa janm konnen, fè rechèch wi, jenn sa te jèn, jèn gagi nan katye a. Mesye Carlos, ou konn sa k plis fè m mal la? Pou m te ka gen yon sèl pitit, moun nan katye a kanpe yo di se mwen k bay pitit la wi. Mwen m pap baw manti m te fin kwè nan sa, lèm vin nan katye a m tande sa vre. Sitou gwosè w jan w vin ye la tou. Enben, se pa sou gwosè pou ap gade moun non. M ti gen pwoblèm non. Anndan kè m ap chire wi. Moun yo kanpe yo di se mwen k bay pitit gason m non, sèl grenn pitit la. Enben, sè Mari, m pap rete non, se pase m te pase nan zòn nan konnen m vini m pa ka pa pase w. Wa di m kilè w vle pou n al lopital la, fò n ale lopital la. Chak lè w pale m de lopital la, ou fè m sonje pit la. Li te ka la tou. Ebyen, M ap pase wè w nan semèn nan, paske ou konnen depi m vini m pa ka pa vin wè w. Ebyen oke mesye Carlos, mèsi. M a salye madanm nan pou mwen. Wi, m p ap bouke fè sa. Ebyen oke, mèsi anpil wi. Dakò, cheri. Dakò. Oh, sa k genyen menm? Apa w ansent pou patnè m nan? Sa k di w pou patnè w la m ansent? M ansent pou mennaj ou, dayè m gen mennaj. Oh oh, bon m konnen e ou ki mennaj ou di m konsa, sa k fè m konnen se pou ou ansent pou mennaj. E sa w panse? He, bon m ka parenn, m oblije di l sa wi, fò m konnen sa k pase. Gadon zen mesye, fò m ta pase ba misye paske m pale sa k ap fèt. Ebyen gaye nouvèl la gen moun ki poko konnen. Ebyen ok manman, a sa menm. Chee, tèt chaje. Ooh. Oh. A pase la menm. Nan ki eta vant ou ye la? Jan w wè l la. Epi e vant sa k mete m deyò menm wi. Kòman, kòman, kòman sa k pase menm? Sa k genyen? Ou konnen m ansent pou Nènèl epi sè m nan gen. Tande, tande. A vle di Nènèl te gentan ba w gwòs la? Wi. Pitit, vin, vin chita, vin chita. Pran swen w. Ba, deja, ou mache deja. Pran swen w, ou pa mete m nan pwoblèm la. Ou konnen, se kay yon sè m ye, li pral deplase e l ap ban m move jan tou. Ebyen, sè w la nan Joe Biden? Se sa menm. Li ladan l. Kounye a l ap deplase, yo di yo pral remèt kay la. A vle di yo tou di m chèche kote pou m met kò m. Ou nan pwoblèm, ou nan pwoblèm. Ou konnen eta m ye la, m pa gen moun ki ka ede m. M oblije vin kote w pou mennen m kot manman Nènèl, m pa konnen sa l ap fè pou mwen. Enben. Lè fini kò, malerèz kon sè Mari, kòman sè Mari pral fè ansanm avè w avè yon pitit ankò mezanmi? Ou pa t ka mete kapòt ou menm? Li pa t ban m tan sa. Kyèt. Kòm ou tcheke m, epi m mennen w pou m ba w enfòmasyon kote pou w jwenn sè Mari, m pral esplike w. Èske w konn stasyon moto nan Napo a? Wi, m konn la wi. W ap pran yon taksimann ki pou mennen w Biklè. Pa pran taksimann k ap moute Dibou yo non. Nèg k ap fè bwadlans yo. Kounye a la, imedyatman w rive Biklè, epi w ap mande pou Sè Mari. Pa mande pou Ti Mama non, si w mande pou Ti Mama w p ap jwenn li. E Sè Mari yo konnen. E pa bliye tou pou mache avèk yon pyès sou ou. Paske malgre ke ou se yon moun gwòs, men yo ka rive, yo ka panse kèk moun ki soti lòt kote k ap sove. Ok, epi imedyatman yo ka fè bra kale sou ou. Fò w trè pridan, pa bliye pyès ou. Antouka, m swete ou jwenn kay Sè Mari, men pa panse Sè Mari pral ka fè anyen pou ou. Sè Mari se yon malerèz li ye. M p ap tèlman rete non. M sot jwenn a yon ti gason, bon ti gason. Ti gason an gate san m la. Sa k pase? M pa di w, m ale. M pa rete. Antouka, fè pridan wi. Lè w ap desann mache eskalye a. Fè pridan wi. Mezanmi gad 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 gad. E pa menm deyò w soti tou. Bon pou jan gade an pasan tou. Nènèl anraje, Nènèl wè yon fanm yon sèl fwa l al koupe ansanm avè l mesye. Li pa menm mete prezèvatif. E m plen bagay anndan ti biwo a la wi. Langyèt! Sè Mari an woulo. Antouka, m swete li jwenn, li jwenn Sè Mari. Chérie. Oh, chérie. Kòman sa va, chérie? Kòman w pase, chéri? Kòman w ye? Ah, mwen la pa tèlman bon menm, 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 menm. Men sa k pase? M sot wè sè Mari. Jan m wè sè Mari la a, jiska mentnan bagay lanmò sa a toujou afekte l. Semblerait-il, li ka menm gon pwoblèm mantal. Adje! Kòman w wè sè Mari menm? Kiyès ki ansanm avè l lòt bò a? Li gen manman l k al fè detwa jou avè l, men jan m wè sè Mari la, si m te gen, si m te konnen kèk sikològ, m t ap tcheke, m t ap mennen sè Mari. Ok, pandan w pale de sikològ la, cheri, m gen zanmi m nan, Nayis. M ap rele l pou m konnen kòman l ap ka ede m jere sa. Wi. Adje! Wi, wi, wi. Pito fè sa vre paske l ap bon. Mantal li pa bon menm, menm, menm. Wi cheri, m ap jere sa. Mezanmi, fi a fou nan men moun la wi. E, cheri, sa nou pran ti fon ti kouche, m konnen w fatige. Ou poko fè anyen la? Dakò cheri, m ap fè sa rapid. M ap gentan rele zanmi m nan epi m ap jere w cheri. Dakò mon amour. Talè cheri. Dakò cheri. Ok. Alo, madam Tanou? Wi, bonswa, kòman w ye? Bonswa, bonswa, kòman sa va? Wi, yon ti pwoblèm m te genyen la k fè m te rele w wi. Wi, pa enkyete w, pa enkyete w, m pa gen pasyan nan moman an, mwen pale. Se yon zanmi mari m nan m genyen ki te gen yon pitit li k mouri. Men se sèl pitit la l te genyen, sa tèlman ap trakase madanm nan. E mari m nan menm di m madanm nan ap depale, vrèman pa konprann li. Lè sa l ap pale m si l te ka jwenn yon sikològ. Epi m tou di l ke m gen yon kòm yon bon zanmi m ka rele pou m fè w jere sa pou mwen. Ok, m konprann. Men sa k pase, ou konnen konsiltasyon sa yo, yo se trè souvan demand yo sipoze fèt e pèsonèlman. Paske nan jan de ka sa yo, se pasyan an li menm pou ki rann kont de eta l epi pou l kapab fè demann. Ah. Men, jan w wè m di w lan, se konsa. Lè se pa pasyan an menm ki fè demand lan, li vin ap trè difisil pou l adapte l menm lè li swiv seyans yo. Ou konprann? Ebyen oke. Men sa m ap fè, m ka pa ka vini, men m ap voye mari m nan vini ansanm avè l. W ap jere tout bagay pou mwen. Ebyen pa gen pwoblèm, ou mèt voye mari w lan epi m ap tande l, epi petèt m ap wè kijan m ka planifye yon rankont avè l. Ebyen oke. Ou konnen quand il s'agit de ou menm, m toujou prè pou m ede w. Dakò, mèsi anpil. Ebyen dakò cheri, pa gen pwoblèm. M kontan tande w. Ebyen oke. Dakò, mèsi. Ouff anfen bon m pral oblije bay marim sa wi poul konn sa lap jere paske m paka kite fi a konsa aayy. Yo, ou konnen m kontan wè w anpil man e m kontan wè tout chanjman epi w anfòm. Monchè ou konn bagay yo. Anpi an premye lye so m sipoze remèsye w paske bagay yo te difisil anpil. E m ka di w se sèl inik nèg ki te kanpe avè m, ki fè m jere tout bagay yo ki fè kounye a m ka chita la. E zafè pa m ye, m pa te ka kite w peri nan sitiyasyon sa. Epi, men se nan tèt di w tou papa. Monchè, m konprann pwen w. Men an palan de sa tou, ti bout bòkò sa fò wi. Bon, ou konnen. Bon, ou konnen tou, vini m la pa pou anpil tan. M pa vin pou rete, e wikenn m k ap antre la, m sipoze lage cha. E m pa t ka vini la Ayiti la, m pa t fè w wè m menm. E wè m wè w la tou, sa fè m anpil plezi. Bon, m konprann vrèman ou pa t vin pou rete, piske nou deja nan yon peyi ensekirite deja, bandi toupatou. Pa gen chwa, fò w pa vin fwote. Nou sa menm nou gentan konnen. Polis debake, nan blòk nou gade la lame. Nou gen grenn gen feng, mesye, ann dechaje sou yo. Ann dechaje, ann dechaje sou yo. Yeah, di la tonbe, nan zòn nan nou gentan konnen. Polis debake, nan blòk nou gade la lame. Nou gen grenn gen feng, mesye, ann dechaje sou yo. Ann dechaje, ann dechaje sou yo. Grr, Gali a la men, yeah. Dil la tonbe mwen gentan sou menm. E si w fè erè se avè m w ap jwenn. Polis debake, Gali mwen plen menm nou se tonbe. Men nèg sa yo, se bon fanm apatman yo, konsa yo konsa yo pi pou ki ba bandi. An e ou ki te fè derespektan a ti dam nan menn? Wi e mwen menm wi, e mwen menm wi. Depi jan l tap di mwen nèg gwo kò a, m gentan wè e sou moun nou ye nan bò isi a. Ay m pa konprann nou bò isit la, kòmsi se pran fanm nèg, bwote yo, mennen yo al mennen yo ba lòt nèg. Ebyen e fanm ka a ou l ye? M pa bezwen konnen e fanm patnè m li ye wi frè. Map tou di w sa, m wè nou gon soumoun sou nou la, sak te pase Nènèl la, li pap pase ankò tande. Men ou menm tou soumoun tou wi, ni ou ni Nènèl bagay nou tou lè 2 soumoun. Ou genlè panse Dalou nap ka fè lanmèd ansanm avèk ti pitit la k nan vant li a. Nenpòt sak te ka rive l, m tou voye komisyon bay lòt patnè w la, tou di l sa. E dife limen kap fèt tande. E kisa n met grenn nan mouda nou, e dife limen kap fèt, afè nou respekte moun bann ti vakabon sal. Men e konsa nou ye nou pa respekte moun bò isit la. Mwen kap fè nou respekte moun bò isit la. E dife limen kap fèt, afè nou respekte moun. Ok. Soumoun sa yo menm. M pral fè yo mete w deyò la. Ou menm ki soumoun monchè. Bann malere pye blanch. Bonsoir madame. Bonsoir monsieur. Alors, ma femme nous avait appelé concernant la patiente. Madame Tania? Bien sûr, pour la séance de psychologie. Oh, ok, ok, ça va. Vous avez accompagné de la patiente? Oui, elle est là. Ok, d'accord. Alors, je vais la recevoir dans la salle de consultation. Pas de problème, je vais la chercher. Ok, d'accord. Bonsoir madame. Bonsoir. Non pa m se Naïstasia Menard e mwen kontan avèk ou. E ou menm kòman ou rele? Non pa m se Sè Marie. E se tout yon plezi pou mwen menm kapab akonpanye w diran seyans yo. Men sa ke m ta renmen di w, m ta renmen ou di mwen egzakteman poukisa ou twouve w anfas mwen menm apremidi an la. Ou konnen pitit se byen malere, tout sa m genyen se pou ou. Ou nan dènye ane inivèsite. Pinga lè ou ta va fin reyisi nan lavi pou bliye kote w sòti, pou kite fanm pran tèt w. Tout sa w genyen kounye a se fanm w ap mache bwè bay sa yo, mwen bay sa yo m pa lan yo. Tanpri souple pitan m sonje kote manman w sot avè w tande pou w rive kote w wè w vle rive a la. Dènye ane nan inivèsite w ye la. Sonje kote w soti. Mechan m ta mechan m pa ta konprann sa monchè. M nan larivyè, m nan raje, m nan jaden, m nan mache, nan tout kote m ap chèche lavi jis pou ou, pou demen si Dye ve, pou m pa regrèt. Paske m ta renmen pou kè m kontan, pou leve m atè a. Se sa, se pou sa tout sa m genyen se pou ou. Se pou sa m ap travay. Epi cheri, ou vini isi a, se lavi ou vin chèche. Manmi w se yon malerèz li ye, m pa konseye w pou mache ta, sa se 1. Ou konnen kòman ensekirite a ye nan peyi isi. Dezyèm bagay ankò, nan fouk vakabon, Talè konsa w tande plent ap vini, madanm moun yo, mennaj, tout sa. Ka toujou gen zanmi, men ou konnen ak yon kontwòl fò w evite kèk bagay. Lè w fenk antre nan yon zòn, se pou w swiv konpòteman moun yo avan ou menm fè kèk bagay. Lè w isi a, se tankou se nou menm ki reprezante paran w. Sa vle di fò m pote ti konsèy yo pou ou, pou konnen ou soti pou w pran yon bagay. Ou tande sa madanm nan di bòs? Wi, m tande wi. M espere ke sa l di yo, yo rantre la. Wi. Nou pa ba w zanmi isi. Se nou k zanmi pou ou. Tout bagay sou kontwòl. Yo, patwon, men sa m ap di w la. Jwèt pou ou. Eta vil ou ye menn, rilaks kò w menn. Bagay peyizan deyò sa pa ladann ankò, rilaks kò w, ok. Dalou m ap vini wi. Dakò. Kòman w ye? Fanm w ap plede afiche ansanm avè l la, fò w konnen se fanm mwen l ye. E si w pa poze, m ba w garanti m ap antre nan ti zòn ou ye a, m mete l cho. E mwen m ap nèk parèt lòt bò a, m fè bal pou nou tout. E kiyès ou ye? E si w konnen w gen vwazinaj oubyen gen moun k ap foure djòl li nan sa m ap regle a. Kisa w di w ap fè? Yo, se sa m bliye m pa fè. Ou ka boule, ou ka kraze, ou ka fè sa w vle. Antouka yo, Kisa m tande la? Hehe! Nan vye bout kay la, kisa m tande la? Ok, eksplike m. E ton, silvouplè, m ka rele w ton. Fanm kiyès nan moun yo pran isi a menm? Moun ki te fè w vini la, kòm se mari m li ye, m te pale avè l trè byen. M te panse se yon moun li t ap mennen lakay la. Ou konn sa k pase? Eksplike m. Si se mwen w vle deyò oubyen ou menm k ap soti? Bebeto, Cerveau Beats. Demen m va pase pran kulòt mwen. Ya, tout sa w te di m fè yo deja sou kontwòl. Kounye a se ou ki gen dwa fè sa w dwe fè a. M ap pase kote w demen. Se pa te ka pase devan nou wi. Sa pa ka antre wi nèg. Sak pase sak pase? Sak gen menn sak pase se menn. Yow gen bon bal wi menn. Gen bon bal wi. M te bliye di w sa. Wi, kisa l ye la? Piston an te kite kay la. Kòman? Mwen m panse se la l te vini. Non, li poko janm parèt la non. Men ou menm tou kòm granmoun ou te sipoze rele l. M pa gen telefòn nan mwen. Sa poko janm anyen. Di m non. M pa ka kanpe ankò non. Sè Mari kalme w. Souf mwen ap koupe wi. Kalme w pou m pale w. Yon sèl grenn alimèt la wi. Hey! An, yon sèl grenn alimèt la? Wouyy! Sanble pase l. Hey! Wouyy! Jezi! Kote m pran la Bondye? Sa m apral fè Bondye yon sèl grenn alimèt la Bondye tout sa m gen nan mabit la. Se maten an, yon mòg rele m. Hey! Devan yon disko, yo jwenn 4 kò. Hey! Pitanm nan ladan tou? Wi li la. Kanè banm wi. On sèl pitit la wi Bondye. Amwey Bondye! Mezanmi mesye Carlos se pa vre. Nouvèl sa m pap pre nan menw. Map tann pitanm. Map tann pitanm, pitanm ap vini. Map kitem tann pitanm. Sè Mari, Pitanm ap vini. Li pap vini. Pitanm ap vini, kitem tann li. M te ka gen gwo bèl gason m sa Jezi. Kòman li pase la? Oh Letènèl, ki peyi sa? Oh! Tout bagay sa yo pote m nan tèt pou m pèdi vit la. E se sèl si m te ka jwenn vit la kote m chita la a, oubyen m lakay la m jwenn vit la. E li pa mouri kite pitit. Si l te kite yon pitit li t ap soulaje. Si m te ka jwenn vit la sèlman te pou te ka fè m rejwenn mwen nan jan m te ye. M pa gen sa menm. Sa fè m mal anpil. E m renmen pitan m. M te renmen pitan m e m toujou renmen l. Menm aprè lanmò m toujou renmen l. Se ase pou jodi an. Nou fè yon ti konvèse. Ou konnen monchè. Yeah, konn bagay yo. Fòk ti eskize m bro. Pa bay danje. Alo. Sa k jere menm? Ah, kote sa? Pa gen way non. Monchè, m rele w pou yon rezon byen espesifik la menn. Wi menn. Apa madanm ou ansent ou pa janm di m anyen bro? De ki fanm w ap pale la? Apa w mande m ki madanm menn. Bon ou konnen se yon sèl moun ou te prezante m. Dalou monchè. Oh! Ou wè Dalou? Wi, yè menm menn pandan m ap desann nan apatman an m jwenn avè manzè ap moute anlè a ak tout lòt patnè a mouri menn. M wè l toujou moute anlè a tcheke yonn nan nèg yo wi menn. Ya. M ta toujou bezwen gen kontwòl manzè monchè. Yon fanm fè tout sakrifis sa yo pou li menn. M met men m nan san. De tout fason menn, e pitit ou li ye menn fò pa kite son deyò frè m. Esperon ke w ap ban m parenn. Ah monchè pa enkyete w fò w parenn. Ebyen ok Jeff pa gen danje frè m. Alèz bro. Anpil love. Yep. Yeah man. Bon, sa ka pase konsa men. Bon, jan m wè w sot ap pale la, ou tounen nan bagay Dalou sa ankò? Bro, jan w tande l la se konsa menm. Manzè m met men m nan san pou manzè jan w wè m sot di l talè a. Aprè tout sa k sot rive la. Ban m di w, e kèlkeswa jan sa te ka ye. Timoun nan se san m li ye. E m pa ka konnen tou si se pa sèl li m t ap gen kòm timoun. Bon, tout sa k sot rive yo se akoz de li. E freo, fò m di w, kèlkeswa jan sa te ka ye a, fache ou pa, fò m al dèyè l. Monchè, yo pa pale granmoun plizyè fwa. M pale w, ou fè tankou w tande, epoutan anyen ou pa tande. Si ou pa ka tande m, lè m di w yon bagay, se pou ou menm l ap bon. Monchè, bliye nimewo telefòn an m, nenpòt sa k rive, pa rele m, m pa bezwen konn anyen. Sè Mari, ban m wè Sima. Ou wè Sima fè de kout wou la, m vin ansanm avè w, se pa travay ou vin travay non, men se pou m wè si m a ede w ak estrès. Chita la, chita la mwen m ap pran de kout wou la. Pitit banm mande pou ou wi. Bwè non, manje poko. Ooh, premye ap mande w wi. Pa jwèt non. Wouy! Sa w genyen? Sa w genyen? Manman, m sonje yon lè, pitan m nan te vini la, t ap sèkle m te vin pote dlo pou li. Mezanmi, adje! Bagay sa yo se kè koupe yo ye wi. Kè koupe yo ye. Ann ale, m pa kontinye travay la ankò. Ann ale. Ann ale. M te aksepte w nan vi mwen. Mwen te jis panse w renmen m. Ou fin antre w detwi mwen. Ou maltrete m detounen. Ou fin jwe ak santiman. Ou vle vire do ale. Ou vin santi w pa nan ran. Se jis lè w fin gaspiye. Ou trete m mal, mal, mal. San m pa fè w anyen. Vi m pa nòmal, mal, mal. Ou pa janm renmen m Se Wi, se lakay la ye, Sè Mari. Manman! Sa w fè la manman? Bay lave veso, m ap sanble di ke m wè si ma mete pou m fon soup pen pou ou, pou ou pa ka rete konsa. Pa fè anpil non. An, m tande y ap frape deyò. M ap vini. Enben ale non. Wilson avèk tout ekip li nan pwosè sa. Esperan ke kòm. Bonswa. Se ou menm ki sè Mari a? Wi, se mwen menm wi. Ok, nou ka antre pou n fè yon ti pale? Wi, ou mèt antre wi. Manman! E moun sa, ki moun li ye? Ki moun li ye? Mande, pou mwen li t ap mande kounye a men jwenn avè m, m pa wè konnen sa li konnen non. Ah, enben, an nou koute paske si moun nan di li te bezwen w. Chita nan mitan. Fò li pale w pou kisa? Mwen se Dalou. Nou ka pa t gentan rekonèt mwen, Nènèl pa t gentan moutre nou mwen menm. Mwen se mennaj Nènèl. Mennaj Nènèl? Sa vle di gwòs a Nènèl sa ye tou? Bon manman, ki koze sa? M pa konprann. M tande mennaj Nènèl pitit pa te di li gen mennaj, lekòl pitan m te ye. Ou pa wè fi a? Tout zòrèy a fi a se bout fè a wi. Kòman l ap okipe pitit sa la manman? Mwen, Meli, tout sa m te genyen, se jis nan lanmò vini. Tout sa m te genyen pase nan tere lanmò. Mwen m pa t konnen fanm te gen nèg, nèg te gen fanm. Mwen si ou ki manman, w ap reponn, reponn. Men mwen m pa ladan paske m pa gen anyen. Ou pa wè? M 10 ti pye anm atè a, menm yon grenn pantouf m pa gen pou m mete nan pye a. M pa ka okipe. M pa ka okipe. Ban m di w yon bagay. M ap reziye m. Paske w konnen m pa gen pitit. Si l fè yon ti gason. M ap kontan. Depi se pou Nènè li ye n ap konnen. Anben mwen m pa gen pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm. Depi se san nou ye, n ap pran l. Pase mizè jan nou ye n ap pran l. Men depi pa gen nan nou, kalbas ap kraze, dlo ap tonbe, kalbas ap fann. Ebyen manman, n ap fin tande sa l ap di nou. Paske jan m wè fi sa ye la. Mwen sèlman, mwen tout moun wè men pye an, menm pantouf m pa ka mete nan pye an. Men pye atè m ye. Manman, ann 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 pa la, ou pa ka fè tout tan dèyè a. Wouy, enben manman, sa mwen fè la? On ti soupe m ta pran wè si m ta fè. M wè se ou ta bwè, paske bon m pa bwè anyen. E menm pen an m poko wè non. Menm pen an m poko wè. Men m tande lè ou gen konpanyen, ou gen moun, m pa wè, m pa konnen. Wouy! Ebyen, kote w te kwaze ak Nènèl menm? Ebyen, se akoz de yon zanmi Nènèl ki fè m te rekonèt Nènèl. E se menm zanmi sa tou, m t al lakay li ki ban m direksyon pou m vini la. Kòmsi Nènèl ki premye mennaj ou? Non, kèl ide. Aww. E kote fanmi yo? Bon, m pa gen manman, m pa gen papa. Se kay yon sè m ye, sè m nan ale nan Biden e li p ap ka peye kay la ankò, m oblije al kot zanmi an pou m ka vin kay paran Nènèl. Ah ok. Humm yon sèl bagay jèn fanm. Ou chèche wè paran Nènèl. M ta byen kontan. Bon si w te fon ti gason menm m tap byen kontan. Men yon sèl bagay pitit mwen. Si pitit la pa pou Nènèl, kalbas ap kraze, dlo ap tonbe. Pawòl granmoun. Bon, mwen sa m ta di demwazèl, m byen kontan. Men, ou konn tande yo di w dlo a tonbe, kalbas la ap rete. Si y pou Nènèl, bon. Men si y pa pou Nènèl, kalbas ap kraze, dlo ap tonbe. M pa yon ti bebe. Si m pa t konn mèt pitit la, ou panse se la m t ap mennen l? Antouka jèn fanm, m reziye m. Men si y bon, tout moun ap wè l. Ebyen, sa w ap fè? W ap moute, men? Moute mwen menm. Ah, monchè. Misye twòp pale, mesye, m ap moute vye mang lan. Sa fè m pi renmen misye pa sou la wi. Men li gentan di l ap moute. Ale frè m. Gade, voye plis mwen wi. Kote nou ka manke. Son, men sè Mari wi nèg. Konnen fi sa jan renmen pale anpil nèg. E a pou dat. Yo, depi lòtrejou li ban nou pou nou sekle tè a pou li men nou pa fè sa men. Fò n fon jan pou nou fè sa pou li pa joure nou papa. N ap gentan pran de piti kanmenm nèg. Anben oke. Men sa m pa renmen an wi. Tou banm sa ou k nan menw nan. Ou mèt tou banm yo paske mwen m bezwen m pa jwenn. Men yon sachè nan menm, m vin dèyè yon ti mango pou m pote bon fanm gwòs m tande yo di yo pote la ban mwen, mwen m wè nap manje mwen m pa twouve. Ban mwen yo souple, ban mwen yo, ban mwen, ban mwen, ban mwen, ban mwen. Bon mwen se sa m pa renmen an wi. Yo fin pran kòb m pou yo sèke la pou mwen. Men kounye a la yo vini yo manje mang lan yo lage po a la. Yo konnen m pa renmen salòp nan jadan. Ou pa bezwen pale sè Mari. Talè konsa n ap netwaye la, n ap pran tout po mango yo nou mete ba kòchon an epi pou nou sèkle l pou ou. Ebyen men kote kòchon an ye? Nou te ka tou voye po yo la yon fwa. Gade kòman nou fè anba pye mang lan lèd. E nou konnen m pa renmen sa. Lè nou vini ap di m renmen pale. Se pou sa tout kan m wè bagay sa yo m son kè m ap koupe m sonje pitan m. Si pitan m te la m pa t ap nan tout pwoblèm sa yo. Yo fè vit souke, fè vit souke mang lan nèg. Pou dam nan ale nèg. Pou m soti la ki kote? Lakay m ye wi w ap di pou fè moun yo ale a. M tande l ap di li sonje Pitèy. M pa konn si se nou ki te voye tiye Pitèy nan lakou Pòtoprens. Se zanmi k fè tiye pitan m wi. Se pa nan zenglendo yo tiye y non. Ni se pa nan gang yo tiye pitan m non. E lekòl m te voye zanmi k mennen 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 y nan kafe wi. Ki fè yo e vòlè tiye pitan m wi. Ah yo ban nou travay pou nou travay nou vin manje mang an nou nou pa fè anyen lè fini nou di nou pale twòp sèlman mesye sèlman piga nou dim lougawou piga nou dim lougawou. Manman ann ale. M twouve nou frekan anpil wi. Yo, desann non menn pou n al sekle tè a moun yo pou yo menn. Mwen ap plede fin pale anpil nan zòn nou la nèg. Desann m ap desann moun yo fè m wont anwo pye bwa wi menn. Sa fè m te di w m pa t ap vini la wi. N ap fin fè sa pou yo menn pou nou pa janm antre nan lakou a moun nan kò nèg. Nou te deja gen kontra a nan men nou. Yon grenn mang nou pa manje. Li te byen gou la wi nèg. Men mwen grenn mang nou pa manje, mang lan nan menm fi a vre. Sè Mari! Aw. Ou pa t ka reponn vre nan chè pou nan sa w ye la, ou pa t ka reponn. Ou te nan kanton an? Wi, m te fon pase wè nou wi. Oh. Konbyen sila a? Jan w wè a wi. Mennaj a Nènèl m tande. Ki Nènèl? Pitanm nan. Sa k prèske gen nan mouri a? Pitit. Mesye Carlos ou pa fon ti chita? Non, pa fatige w sè Mari. Lè m sezi kanpe m kanpe. Adje, ou toujou ap fè bagay pou moun ri. Non, se serye wi. Adje, kòman lòt moun yo ye mesye Carlos? Non men nou la. Se vre. Ou t ap mennen m vre. Pase Big Cholo, nèg tèt tchake a, li pa t ap mennen lòt kote. M te vle sonje, m te tande yon moun konsa, m te tande yon Big Cholo ki te mennen pitanm nan kafe. Kafe, Big Cholo. Li k fè y pran lanmò sa. Wi, wi. Li pa t ap mennen lòt kote. Se la li ta mennen w vre. Mesye talè. Mesye. Talè. Wè, ti moso m te ka tonbe sou pye mango a, wè dam nan vini l pran tout mango yo, li pa kite youn pou nou non. Ou mèt poze, n ap fè y peye sa. N ap bay yon kase kouvri baz. N ap respekte moun. Aprè de jodi nèg, dènye fwa nou travay pou Sè Mari tande nèg. Moun sa yo twò frekan nèg. Menm desann m te pè desann li lage m te lage kò m anba. Nèg, pou ki nèg, mwen fin travay. Woy, mesye Carlos ban m mete w deyò a paske ou di w pap rete. M rive paske nou gon bagay pou nou pale. M te byen di w sa. Se pa kote konsa menm. Non mesye sa m pa gen bèl lè ak li. Epoutan, se yon bon vye moun li ye wi. Paske lè nou pa gen anyen, li toujou ban nou. Ou wè li vini la, ou wè li pa lonje anyen ban nou, genyen li pa genyen. M te dèyè a, baryè a frape, lè m avanse m wè demwazèl la. Lè m mande sa l genyen, li di se mwen l bezwen. Lè m fè sa m di antre, lè m poze kesyon li di m se mennaj a Nènè li ye. Kòmsi sè Mari, ou pa sonde l? M poko sou sa non. Fò nou soti. N ap sonde l. Moun ki tire l la, fò l mouri tou. Moun ki te mennen l lan, fò l mouri tou. E si pitit lan pa pou Nènèl, ni li ni manman an kadav. Mesye Carlos, an nou panse yon lòt bagay. Nou poko ka kouri fè bagay yo konsa. Depi vini la a, chagren an kòmanse diminye nan kè m. Se pa konsa w te wè m. Hein? Se tankou se Nènèl m wè k chita la. An nou tann kwit la fin fèt. Bon, m pa reponn afè sa w di a non. Bon, m fè tout sa m te gen pou m fè deja, m te mennen w lopital. M ap toujou ede w si w pa chwazi ale lòt kote a. Men kanmenm, menm si tifi a pa nou epanye l, men nèg ki te tire l ak nèg ki te mennen l lan. Bon, antouka mesye Carlos, dosye sa nan men w. Paske m konnen w kapab. Pa fatige w sè Mari. N ap jwenn rezilta. Enben oke. Dakò. Kòman w ye cheri? Sa k regle? Ah cheri, m anfòm. Krik. Krak. M gen zen pou ou. Zen cheri, ban m zen. M soti anwo a, m al wè sè Mari. Lè m rive, m wè yon ti fanm kèlkonk. Epi, m sezi. Lè m di sè Mari, kote w jwenn sa a? Epi li di m, mennaj Nènèl. Men, li ka mennaj Nènèl vre wi. Paske moun ki te zanmi Nènèl la pa t ap ka bay Nènèl bon fanm. Ah bon? Fò se wè w ta wè sa, m tande lansèt pou Nènèl. Sa vle di Nènèl te gentan gen fanm jis fanm gwòs tou? Enben, lè w mèt a koze gen yo konnen yo. Humm! Ou tande koze? M tande papa. Se wè pou ta wè sa. Big Cholo ba li l, se ou gentan wè. Big Cholo pa nan rans ak moun. Big Cholo pa nan rans. Ou gentan wè sa cheri. An pasan cheri, ou byen banm ti zen yo wi pa vre? Wi, m pa ba w li non cheri. M konnen sa. Oh. M pa bon, ou konnen, depi m wè koze m ap ba w li. Men m di w, Big Cholo pa te ka bay bon moun menm. Big Cholo non. E cheri, kisa sè Mari di w pou randevou a? Bon, kounye a sè Mari jwenn konsolasyon nan men moun li, li pa sou sa. Mwen, m pa konnen non mwen menm. Ebyen, yon kote m byen kontan pou li, ou konnen l pèdi papa a, la konsole sou ti pitit la, sa w pa. Dezyèm seyans la, m santi l pa pral swiv li. Kòm li te al nan premyè seyans la, l pa swiv li nan dezyèm. Kè kontan, soulajman, tout sa. Cheri, m ap tann match la, lè a rive. Enben ok cheri, pran sanw, gon bagay pou m fè anndan an tou wi. M te aksepte w nan vi mwen. Mwen te jis panse w renmen m. Ou fin antre w detwi mwen. Ou maltrete m detounen. Ou fin jwe ak santiman. Ou vle vire do. Yo, fò nou fon jan pou n pran ti fanm anndan bouk la. On sèl ti kabrit m gen, m pa bezwen fanm non baz. Misye k gen bèf. Lava e gade pou wè si l te ka gen fanm. Ebyen mesye fèy pran non sa pou m di. Èske w renmen l? Anpil. Ok, ou mèt poze nou pral voye w moute. M ka ede w mesye? M wè w bèl. Epi? M renmen w. M gen 4 bèf, 2 poul, 4 kòk. E mwen menm sa m di pou sa? Sa vle di m gen byen. Sa m fè menm? Talè ban m di w bagay. Kote w soti? Nan vant a manman m. Pito se mwen ki ta ale wi nèg. Kòman anndan vant a manman w? Epi tou, tout moun konnen nan vant manman w soti wi. M mande w nan ki zòn ou soti. Bwadlans. Bwadlans. M pa konnen zòn Bwadlans la non. Talè. Yon espedisyon wi mesye. Kòman nou sot andeyò konsa nou sanble avèk kèk ranvwa. Ban m deplase la tande. Oh oh! Bon ti patnè ap pale avè w ou pa konn kisa lap di. Nòmalman ou ta sipoze ret tande l. Tou dabò mwen se Topson e ou menm? Jamila. Oh Jamila. Wi. Tou dabò map eskize m pou fason nèg patnè m nan sot pale avè w la. Bon, ok, kòm m wè w prese, m pa konnen èske sa ap yon pwoblèm, ou te ka ban m nimewo telefòn ou. Dayè, m pa menm rekonèt nou menm. Kòm m wè w janti, m ka ba w nimewo a. Ale, ou gen WhatsApp? Kisa ki WhatsApp la, mesye? An mawozo. Kisa ki WhatsApp la? Telefòn tòch monchè. Kisa ki telefòn tòch la? Telefòn ou konnen ap pase men. Ok. Yo, n ap fè ta men nan rantre. Ok. Pa gen mo sensèman, ni mo eksitan pou m di n jan m renmen nou, jan mwen apresye nou. Jodi a m ap pran tout tan m, ak kè m byen kontan pou m vin onore nou, pou m ka remèsye nou. Pou mizè nou pase, soufrans n ap andire. Nou plede reziste, nou pa janm fè lachte. Fanm peyi m nan bèl, yo konpetan, enkonparab. Gen yo byen kanpe, divinman bèl, yo admirab. Pase pa si, pase pa la, w ap wè se yo k dominan. Yo amizan, anndan kay la, se yo ki poto mitan. Love, mwen di love, mwen di love pou nou ba yo. Mwen di love, dyaman, love, dyaman, love yo merite. Love, mwen di love. Pa janm rekile, yo oblije avanse, yo oblije pa kanpe, paske fòk yo prepare pou de nouvo nèg pral rive. Pa gen pi enpòtan, pi chè pase moso manman. Pa gen pi enpòtan, pi chè pase moso papa. Yo te mèt rich ou pòv, fò n ba yo love. Paske apre Bondye. Chéri! Oh, chouchou. Chouchou. Kòman w ye? Ah, ok, bèl anpil wi jodi a, chouchou. Mèsi. Chaje. Ou konnen, pandan m ap tounen, m tou pase pran de ti sandal nan store a pou sè Mari. Oh, se enpòtan, se moun nou ye. Ooh, fatig. Kounye a cheri, si w pa fè yon pakèt bagay pou bebe sè Mari sa. Enben ou konnen cheri, se nou ki pou ede sè Mari. Wi, an laverite. An pasan, m gon ide. E sa w panse si nou pran demwazèl sè Mari a nou mennen la? E sitou ou konnen cheri andeyò, lopital la pa nòmal, tout bagay sa yo, fò nou tcheke sou sa yo paske m pa vle pita pi tris. Ou konprann? Bon, se yon bòn ide wi si w vle vin avè l. E m pral rele yo epi n ap planifye sa ansanm avè yo. Ok? Ok. Se pou wi. Bon, kite mesaj pou yo? Wi, fè sa cheri, kite mesaj pou yo. Dakò, bon men pou mesaj. Pa gen pi enpòtan, pi chè pase moso manman. Pa gen pi enpòtan, pi chè pase moso papa. Yo te mèt rich ou pòv. Bonswa. Bonswa. Mezanmi, kòman nou ye la? Mezanmi, pou jan m gen m pa wè nou. Anben nou la ou konnen pwoblèm yo. Mezanmi, n ap fè ti mache. Wi. Ah, vant la ap tire wi. Enben, an nou priye Bondye. Wi. Ok, dakò, pase bòn aprèmidi. Mèsi, n ale wi. Dakò, bye. Ok, salye moun yo pou mwen. Pa gen pwoblèm. Dakò. Dakò. Pa gen pi enpòtan, pi chè pase moso manman. Pa gen pi enpòtan, pi chè pase moso papa. Yo te mèt rich ou pòv, fò n ba yo love. Paske apre Bondye, yo ban n lavi ki pa gen pri. Mèsi, Jezi. Woy, Bondye. Manman, sa w fè nan ti mang la? Mofi, m pa fè anyen. E ou ak ti la ba peye mofi. On moun bay li kredi di demen se leve l ap vin pote kòb la pran. Malgre l wè m gen pwoblèm. M oblije bay li, m pa tounen. Manmi m pa fè anyen, paske m vini ak de manm, de pye m jan m pale a konsa m pa fè anyen. Bon, ou jwenn moun ou bay li kredi, mwen m pa twouve l. Li di m demen se leve l ap pote kòb la ban m. M ap tann. Enben, ou gen espwa, mwen m pa gen espwa. Enben, se pou nou tout kòb la ye, manman. Si l vin ak la, se nou tout k ap. Men pou pwoblèm an nou, pitit, pou pwoblèm an nou, nou gen la, men nou gen fanm gwòs, akouchman rive, nou pa konnen ki kote nou ap prale. Manman, pandan w di akouchman an prèske rive la, sa w panse nou te ka fè, Dalou? M ap pale ak mesye Kalòs, kòm ou konnen se lavil li rete, pou lè tranche a pran. Li te ka tou mennen w lopital pou mwen, m ap mande yon ti favè pou l kite w lakay la pou mwen. Sa w panse? Antouka, m pa konnen, se nou menm ki alèz avè l. Kòm ou te bay nimewo l la. Paske aprè Bondye, yo vann lavi ki pa gen pri. 9 mwa nan vant pa t ase, yo ban 18 mwa tete, yo toujou nan tèt kase, jis pou plezi m respekte. Lè m ap grandi, yo montre m sa k gen nan lavi, pou m mache nan chimen dwat, pou m pa tonbe nan move vi. Fò m di. M pa kwè l ap di non. Non, li p ap repouse. M pa kwè l ap di non. Se yon bon moun. Wi. Telefòn nan pa t gen chaj, li te gon ba. M pa t soti ake l paske m pa te wè ti nèg moto a ki te mete l chaje nan bouk pou mwen. Ban m antre anndan, ban m gade si li etenn. Anyen pi enpòtan, pi chè pase moso manman. Pa gen pi enpòtan, pi chè pase moso papa. Yo te met li sou kò. Men li te kite mesaj wi. Sa l di? Li di konsa, kòm akouchman an pwòch, pou m ka desann kote l la nan bouk la. Ou wè sa manman, w tande? Ou wè sa nou t ap pale? M di w delivrans la. Bondye p ap pa voye delivrans pou nou. Men se sa menm wi. Enben, sa n ap fè? N ap tann li vini pou l vin chèche l pou nou? Oubyen n ap mennen ale? Enben, n ap gade nan wikenn nan la pou nou wè sa n ap fè. Pou nou mennen ale. Bob Mike Beats. Ou di ke ou pa renmen ankò. Pou lèt gason soufri, ou menm mande lanmò. Sèt fwa si, si ou pran pa twò. Ah, madame. Comment elle va, madame? Merci. Mwen chita cheri. M te tèlman anvi wè w madanm. Mwen menm tou wi. Sa fè kèk jou nou pa wè. Anpil tan. Kòman w ye, sa w regle? M pa wè mal. E sante a, kòman l ye? Ah, sante a ou konnen. Ap fè efò. E wi, e mesye a? Mesye a pa twò mal non. Bon, talè nou ban m nouvèl dam nan non. Kiyès dam cheri? E dam ki te vin konsilte ou te voye mari w lan avè l lan. Ah ok, sè Mari? Wi, paske mwen te gen randevou avè l, m wè l pa janm retounen nan randevou. An nou di sè Mari kounye a, m ka di bon, sa k pase. Men jan sè Mari te ye a, e pa konsa. Ok. Men demwazèl patnè a te ansanm avè l la, li fè m konprann manzè te ansent pou pitit sè Mari a. E vre? Ebyen kounye a, sè Mari vin konsole sou ti pitit la. Enben, se byen. Li ede jere sante a, men m te kontan wè l. Sè Mari se yon bon moun, men m regrèt ti gason an. Menm lè li pa t tande m, ou konn ki doulè sa gen lè yon moun pèdi yon sèl timoun pitit. Mezanmi, mezanmi. Sa fè m mal. Menm lè Bondye poko ka ban m youn. Bon, ta nou di m non, sè a di pa janm gen anyen k pwogrese? Nou la konsa n ap swiv. Semèn sa w ale, ou jwenn yon rezilta, lòt semèn ankò w tounen gagòt. Èske w pa panse l t ap nòmal si w chanje jineko? Paske m ka konprann ou renmen swiv yon sèl doktè. Men si w pa janm jwenn yon rezilta k pozitif, M panse l t ap mye si w eseye chanje, chanje medsen an. Pou w wè. Menm si ou pa bezwen, li pa oblije okouran non. Ou jis fè eseyaj la. Pa gen anyen, tout sa yo mande pou m fè, m fè yo. Tankou wè, mwa pase, m ale, doktè a di, felisitasyon. Sa vle di, li wè sa mache. Lè m tounen ankò, yo pa jwenn anyen. Erezman, lanmou ki pataje antre nou an li trè pwisan. Ah. Epi, li pwòp tou. Si se pou sa cheri, ou mèt di sa fò. M konnen m gen yon bon mari. Anpil. Sa ou mèt di sa fò. Ah, m sur de sa. E ou menm, an palan de sa cheri, sa w regle, sa w jere menm? Mwen menm. Ou la pou sa. M pa jere anyen. Ou pa jere anyen. Dayè ou konn sè w pa gen chans nan lanmou, bon m just poze m. Non, m konprann. Ou ka poko jwenn moun pa w la, eseye. Monchè, m gen enpresyon moun pa m nan, li mouri l antere. Pa fè sa monchè. M byen renmen la, bon ti van, m pa cho. Ah. Moun yo ap vin di pitit pa kou nènèl. Si m pa t kale je m la, kò m t ap fè rete la. M a manje bon ti bagay, bon ti mango, bwè bon ti bouyi, you know. Antouka. Oh. Ki moun k ap rele m la? M pa konn nimewo sa non. Alo? Alo? Wi, kiyès sa? Ou pa konn kiyès sa? M pa wè kiyès non, m pa t gen randevou. Yeah, se mari w. Mari m? M vrèman pa wè kiyès. Steve. Ah, Steve? Ou sou tè sa toujou? Sa w genyen? Ki pwoblèm ou? M aprann konplo k ap fèt la. M tande w ap mawon. Sa w anvi fè ou p ap ka fè l. Kisa m anvi fè? E w ap tou di m ki kote w ye, m ap rive sou ou pou tou ban m tout la. Ou te gon timoun? E ban m tou di w sa. Si sa vè bis tou pou m tou mache, pou m ka fè sezaryèn, pou m pran pitit mwen an, m ap fè l. M ap rive sou ou an granmoun. Tonnis. Yo menm sou mwen. Mezanmi, kote Steve soti tonbe sou mwen la, l ap vin di m l ap vin chèche pitit bon si moun yo konnen bagay sa, y ap mete m deyò wi. Hee, yo deja ap di pitit pa pou Nènèl deja. Ki kam! Humm. Ban m rele Cholo papa. Alo, sa k pase Dalou, kòman w ye? Devine kiyès ki sot rele m la non? Steve wi. Sa w di m la? M tande pou m degaje m bay Pitèy o kenpòt kote m ye l ap jwenn mwen. On bagay serye w di la? E w konnen Steve jan kriminèl, jan mesye sa ye, sa vle di m pa konn sa pou m fè la. Ansyen mennaj ou ap menase w menn. Kilè l di w l ap tounen la? Non m pa konnen, genlè li gentan nan wout, m pa konn kilè, li ka debake sou mwen a nenpòt moman. Tande non, ban m di w sa. Nènèl e big patnè m li te ye, ok. Nènèl te big patnè m e li te fè ladesann lakay mwen ankò, ok. E nan kondisyon misye mouri a, kondisyon an pa bon menn. Misye mal mouri. Èske w ake m vre? Èske w ap ede m? Di m non. Ah, m di w pa bezwen enkyete w cheri, ou pa bezwen enkyete w, ok. Ou pa bezwen fè kè w sote, ou pa pou kont ou. Dayè m di w sa deja, Steve se yon ti vagabon sal li ye, to ou ta, Nènèl ap jwenn jistis li, ok. Depi misye la, nou menm n ap jwenn jistis nou avè l. Si moun sa yo aprann koze sa, Yo te deja ap di pitit pa pou Nènèl. Yo ka pa pran m wi, yo ka pa asepte m wi. Antouka. A m di w pa bezwen fè kè sote menm, ou pa bezwen kriye. Antouka, antouka al repoze w. Ou mèt al repoze w. Ya, ou mèt al repoze w. Demen si Dye vle m ap pull up. M ap pull up. M ap vini epi m ap tou pwofite pote yon bagay pou ou menm avè bebe a. Ya, ya, ya. L ap tande menm lè l anndan vant, l ap tande m. Men pa gen danje. Ou di m demen? Sèlman? Ok. Kyèt mesye! Demen si Dye vle fò m ta kite vil la wi. Fò m rantre an pwovens wi. Fò m rantre Bwadlas. Kòm m tande Steeve ap parèt sou sòl la, fò m al vanje menm. Fò m al met lòd nan dezòd. Misye se yon ti vagabon li ye, m pral montre misye nou anyen. Antouka men, m fon lè la fòk mwen repoze m wi. Yo oblije avanse, yo oblije pa kanpe, paske fòk yo prepare pou de nouvo nèg pral rive. Pa gen pi enpòtan, pi chè pase moso manman. Pa gen pi enpòtan, pi chè pase moso manman. Bonswa. Pa two mal non. Kòman nou te pase jounen nou? Pa two mal. Nou te nan zòn nan? Wi. Epi m byen kontan wè nou la wi. Ou gon ti travay pou nou. Nou wè jaden an? Nou wè l wi. M gen espwa nou paske m konnen sa nou ka bay. Pou nou ban m jaden an byen pwòp. Sè Mari ban m di w, lòtrejou ban nou fè nou yon desepsyon pou detwa mang anba a la, e pa de enève sa pa enève nou. Nou pa bezwen fache mesye. Nou te fè gagòt la vre, nou konnen kiyès ki sè Mari a, nou konnen m pa renmen tout bagay. Depi m wè yon bagay pa bon fò m di nou sa mesye, m pa nan ipokrit ake nou. Nou pap gen pwoblèm ake sè Mari. Sè Mari se sè marann nou ye. Ki pwoblèm ki ka gen nan sa? Ka, n ap travay pou sè Mari. Bon, sè Mari, anba nou t ap rive la, nou pral fè yon travay pou yon lòt moun. Ebyen, demen, n ap ba w jaden an jan w bezwen. Pa gen pwoblèm moun an m yo, jaden an nan m'en nou. Nou di m demen si Dye ve, pa gen pwoblèm. Demen, tout bagay ap nòmal. Ebyen pa gen pwoblèm, nou fin pale wi. Ebyen n ale wi. Dakò, mèsi. Enben ok, pase bòn jounen. Wi, ou menm tou. Ok. Sè Mari, se yon bon vye moun li ye wi. Nou pa ka manke l non fanm. Non, gen moun nou pa ka manke nan katye a, menm si wè li frekan vrèman, men nou pa ka manke sè Mari. Li pa t konsa. Sepandan, piti la mouri an, sèl grenn gason l wi, sèl grenn timoun nan wi. Haa! M ka konprann sa vrèman, sa ka trakase, sa ka rann li maledve vrèman. E a pou sa tou pou nou dakò pou li fè nou nenpòt bagay wi. Bon, m gentan pale, ou pa m gentan di li te fè nou yon bagay. Madam. Anmwe! Sekou! Sekou! Anmwe! Voye sekou! Voye sekou! Anmwe! Li ki te tiye, li ki te kontre 26, li ki tiye Nènè. Li ki mete nan pwoblèm sa. Li ki tiye Nènè. Li ki tiye pitit. Woy, manman m ap vini. M ap vini. Woy! Kòman w fè fè bagay sa? Se mari mwen. Kòman? Kòman? Se ou k fè tiye pitit la? L ap resi rache w nan razè a la. Kisa mwen pran nan men w? Kisa mwen pran nan men w? Kisa mwen pran nan men w? Se pa m poko wè yo vini mezanmi. Se pa m pa wè pitan an. Se pa m pa wè pitan an potou. Se pa yo poko vini toujou. Sa y ap fè toujou? Sa y ap fè toujou? Miss la! Miss la, gade pou wè, wi! Miss la! Ede m silvouplè, gade pou wè pou mwen, sa w ka. Wouy, Bondye! Wouy, Jezi, ede m souple. Tanpe wo, madam, tanpe wo. Dadou, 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 Dadou. Kote l rete? E lakay mwen, mwen ki responsab. Non, èske w ka ban m adrès? Wi, sa fèt la. Ki laj li? 25 ans. Piga se moun li mouri non lè. Sa m ta vini pou m konte sa. Li sa pa tande menm nan non. Ou pap ka antre madam, ou pap ka antre. Kalme w madam, kalme w. Chita ou pap ka antre. Nou kapab fè yon ti sòti wi kounye a. Wi, kòman nou ye pou silvouplè? Kòman nou ye? Ok. Li pale? Li poko pale. Wi, Bondye! Wi, kòman nou ye pou mwen timoun? Ede m non Bondye. Mezanmi! Wi, papa! Wi, Jezi! Miss la, kòman ou ye pou mwen? Bon, chita, chita. Ah, pale non. Wi. Kote l ye, Wi, miss la. Wi, donk gade la sa w ap fè pou mwen, silvouplè. Wi. Wi, madam, ou pap ka antre, ou pap ka antre, ou mèt fon chita, n ap vin pale avè w. Men nou nan kay kantin nan, sa k pase? Kot paran li? Li gen moun avè l deyò a. Bon, al ba w resepsyon pou m fè operasyon rapid. Dakò, men le pwoblèm dòk se ke m pa kwè gen kabiran nan motè a. Sa k pase? Bon, ou konnen, dènyèman nou t achte yon gaz mete nan motè a, se sa ki te kraze, ou konnen se gaz atè ki genyen, yo plen dlo, tout on ta de pwoblèm, sa fè nou oblije pa t mete kabiran. Bagay sa se yon pwoblèm wi, men ale kanmenm. Mande jeran an pou mwen si gen gaz nan jeneratè a. Dakò. Dakò, pa gen pwoblèm. Non, non, sa ka vini. Al fè preskripsyon an, ban m al kote jeran paske m sonje te gen yon ti kabiran, ban m al verifye. Dakò, dòk. Dakò, pa gen pwoblèm. Gade wè sa w ap fè pou wè. Okipe w, tande. M ap fè tout sa m sipoze fè. Dakò, madam? Dakò, ok, dòk la. Mèsi. Wouyy. Wouyy! Men mèt la wi minis la. Piga ou pran kou an non. Wouyy! Ey gade pou wè kòman ye anndan an pou mwen non souple. Madam, n ap fè sa rapid. Ou wè 2 premye medikaman sa yo, ou p ap jwenn yo nan famasi an. 3 sa yo. Gen posiblite ou p ap jwenn yo, achte yo deyò. Men sa yo w ap jwenn yo la. Mezanmi kote Pou al achte preskripsyon. Pou ey gade pou wè. Gade nan valiz la wap wè. Anmweyy Jezi wi miss la souple. Gade wè sa wap fè pou mwen. Kote medikaman yo. Mezanmi bon m fin avèw. Wouch Jezi Doc eeyy mele m. Ou pa pase nan ti wout lòt bò a? Kawotchou ap boule wòch la pou m pral pote yon fanm kawotchou. Aswè a la. Aswè a la wi. Kawotchou ap boule wòch la. Wi. Pa ensekirite sa ka koz nenpòt bagay rive nan peyi a wi. Doc! Wi madam. Gade wè sa w fè pou mwen non souple. Wi ou mèt tann mwen rete konfyè. Rete konfyè madam, rete konfyè. Doc pwoblèm la wi wi. Pwoblèm la. Wouyy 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 Bondye. Wouyy Jezi. Wouyy. Kòman la ye la Letènèl. Wouyy. Li mèt ret tann, m ap mèt chita, li mèt chita. Ou pa gen w ap kache m wi. Non m p ap kache l, chita, m ap rele. Ok m ap rele. Oh Jezi sa m ta fè la men yo di m y ap antre lopital men moman sa m ap rele maran m pa ka jwenn li pa gen kouran gen voye wòch m pa konn sa m ta fè sa m ta fè wouyy. Limyè envètè a nèt ap rele malgre se yon sèl grenn anpoul m limen ladan. Talè konsa m ap nan nwa. Jezi, kòman m ap fè dòmi aswè a? Ay! Miss Alka, pa gen gaz non. Gaz la fini. Sa se nan di. Bon, de tout fason, di fanmi Yachon ba nou gaz. Pou gaz sa ka fè. Dòk, yo p ap ka jwenn pasaj non pou y achte gaz. Sa k pase? Tout wout bloke, kawotchou, boutèy, tire. E pa de deblozay pa gen deyò a la. Ah, nan ka sa a, bagay la vrèman grav nan men nou la. Grav anpil. Kalme w, kalme w, kalme w, kalme w non. Dòk, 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 dòk! Kòman sa k pase, dòk? Madam, madam. Wouyy, Dòk Franswa. Wouyy, mis la! Wouyy, dòk! Sa k pase, sa k pase, dòk? Sa k pase? Dòk, la patiente est décédée. Hey, sa m tande la? Wouyy, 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 sa m tande la? Wouyy! Dadou! Leve! Wouyy, Bondye! Nènèl kote w ye? Wouyy, Bondye, m fini atò. Wouyy, m te konsa pitit gason li mouri. M ta bay konsole w pitit sa mezanmi men li mouri ankò. Manman m mouri. Bondye m bon mwen sèl. Wouyy, mèsi leta peyi m. Mèsi ki fè jounen jodi a tout jounen goumen, grèv ki fè m pèdi pitit la, m pèdi manman an. Mèsi leta peyi m. Mèsi wi. Wouyy Jezi mèsi leta peyi m. Oh Bondye gad yon peyi m ap viv non Senyè oh. Tout jounen grèv, pa gen gaz, pa gen gaz ki fè m pèdi pitit la, m pèdi manman. Oh Bondye. Mèsi leta peyi m papa. Chapo ba pou nou. Wouyy! Wouyy! Mezanmi, pa gen sekou! Nènèl! Nènèl! Woy! Bondye! Oh! Oh! Bagay la pa nan Bondye. Gade pa a manman non mezanmi. Gade pa a manman non. Wouyy! Wouyy! M pèdi pitan m. M pèdi tout sa m te posede. Mwen sèl ki ap viv kounya la. M pa konnen ki kote pou m fè. M pa konn si pou m moute, m pa konn si pou m desann. M pa konn si pou m moute, m pa konn si pou m desann. M pa gen anyen ankò. Pou gaz wi Jezi! Pou gaz! Nou lopital, gaz fini oh! Pitit la mouri. M pa gen anyen ankò. M pèdi pitan m. M pèdi pita pitit. M pèdi manman m. M pa gen anyen ankò mezanmi. Tout sa se peyi. Tout sa se peyi a ki lakòz sa. Bondye tout sa m te genyen fini Bondye. Oh! Wouy! M pa gen anyen ankò Bondye. Tout bagay fini Bondye. Lage m bagay. Pou gaz m pèdi tifi a. Wouy! Pa janm rekile, yo oblije avanse, yo oblije pa kanpe, paske fòk yo prepare pou de nouvo nèg pral rive. Pa gen pi enpòtan, pi chè pase moso manman. Pa gen pi enpòtan, pi chè pase moso papa. Yo te mèt rich ou pòv, fò n ba yo love. Paske apre Bondye.